D46. Dènye tan, n ap viv nan dènye tan. Lè m ap gade kounya, n ap viv nan dènye tan. Dènye tan, n ap viv nan dènye tan. Lè m ap gade kounya, n ap viv nan dènye tan. N ap viv nan dènye tan. Pa gen fratènite, Satan ak wominasyon. Vin gen plis krim e vin gen plis abominasyon. Se chwa w ame selès, vodouyizan, sa w kwè nan slam. Se chwa w kwè nan bibou, kwè nan mouchwa, sa w kwè nan zam. Sa gen plis vle gen pi plis mod nan santi, pi make twal san. Jenn bway ki nan ventèn vyole yon timoun ki pral gen 3 zan. Papa ap gwòs pitit, pitit ap vyole manman. Twòp koripsyon, gwosi vòlkan, sounami e plis tranbleman. Lavi vin san valè, ti jèn konde menm son valè. Timoun ap fèt ak de. E yon enfòmasyon m t ap mande la, mwen se prezidan opozisyon nan peyi a, e yon enfòmasyon m ap mande, m pa konn si w kab ban mwen. Yo di m bò isi a, gon gran baz, e se baz sa m ap chache la, m pa konn kòman m ka fè jwenn baz Kè Lanfè. Baz Baz Kè Lanfè. Yeah. Wi. M pa konn kòman m ka fè jwenn li la non. Bon, m p ap ba w manti, nèg sa yo pou rive sou yo fò w pase pa mwen. Men lè w ap pase pa mwen an fò m ta gon ti bagay nan men m tou piti. Non, ou konnen e bagay sa m vin jere. Ti bagay pa w la. On ti bagay ou vin jere? Oh, ou deja wè baz la. Mesye, kòman, depi avan, kòman ye, pa jwenn yon moun, yon bòdè menm ki pase nan baz la menm. Kot tout se, kot tout gran tèt opozisyon yo? Bagay yo mal la nèt nan men nou la. Wè la, kòb pa janm pale anpil. Wè sa w ap di. Kote nou pa, tout nèg opozisyon, nèg yo gwo tèt vè sa yo, nou pa wè yo bagay. Frè m, nenpòt bagay ki tonbe, li cho li ye papa. Pa pale de sa, peyi a pa gon bon senatè. Nèg yo konnen pou yo pase nan baz. Mwen poko pa pase nan baz, sa m jwenn m ap gaye frè. Peyi a pa gon bon majistra ladan l la. Nou konnen pa gen eleksyon k ap vini la, moman k ap vini la. Pa gen de majistra. Kolèt cha li ye. Kolèt cha li ye. Kolèt cha li ye. Kolèt cha, kolèt cha. Epi tou. Elik sanble Pòdepè, frè. Wè, epi tou. Wè, wè, epi tou. Se wè sa m di nou an. Epi, si gon gwo limena nan Pòdepè a tou, li pa lòt ke Paulette Charles. Paulette Charles, yon fanm eklere, Paulette Charles. E li ka dirije Pòdepè. Kat elektoral nan pou Paulette Charles li ye. Epi gen fòk ta li ba li, ba li, limena ki Paulette Charles. Lè m ap pull up nan trap, di di. Lè m ap vire asi bitch yo crazy. Sa se krazòz ekstè Ayiti. Dèyè m gwo dadou. San pitye, grenn boutèy, grenn boutèy. Yon nèg a vès antre nan gate la, la w ap dòmi. Gen, gen. Poze nan gate la. Poze la, poze. A yo di m son gwo baz ki la. Wi, kè lanfè. Kè lanfè, bye bye. Ok, men kiyès ki bòs baz la? Baz la, baz la, e men anfas w la, wi. Ou ka mouri la, wi. Pa bezwen envesti. Byen pale, se lajan m ap fè nou fè la. Ok, ok. Pale kolon. Grenn boutèy. Si w gon bagay ou vin pote, yon bagay ki enpòtan ou vin di, se di men. Di yon fwa, ay. Pa nan pil, pa nan pil la, bagay. Etan done ke nou ka poko fin konnen m byen, si nou fè nou fè l, se mwen ki prezidan opozisyon Ayiti e ou konnen nèg yo bay pou Jovenel la ban anpil pwoblèm nan moman an. Anpil, anpil. Anpil. Epi se sa fè nou bezwen baz ki bon grenn baz yo pou fè Jovenel kite pouvwa a dan banm. Ou wè baz sa rele kè lanfè. Banm di w yon ti bagay, ou wè Jovenel, ou konprann, n ap etire misye sou palè a, ou konprann, n ap boule kawotchou, ou konprann, n ap fè tout ti bagay nèt. Bon pa kè nou fè bagay anyen. N ap deboute nou, deboute nou pa fout. Se sa l ye, so, m vin avèk prezidan opozisyon an la, li vin pale ansanm avè nou, sa vle di li pral ban nou fè kòb, ou wè sa m di nou an, men fò nou gen grenn nan mouda nou. Bay misye, bay misye lapawòl. Nou gen pou pale. Yo, poze. Dan fè cheri. Kote w te ye? Ah, ou konnen ti prezidan an te rele m dèy kote. Sa l ye? Dan fè. Kòm nou konnen e tout materyèl yo enpòtan, nou gen zam wi. Wi. Oubyen di nou si nou pa manke zam pou nou. Nou pa manke zam. De kès zam pou nou lage nan baz la la. E bon, m p ap fè anpil tan, mwen konnen gen moun ki pa dwe wè m. Gen 200 000 dola nan sa la, ameriken. Fon poze, fon poze. Se pa mwen te fò men fè mennen w vin nan baz la? Èske se pa mwen? Poze! Anvlòp la pase pa mwen. Nou pa, Li fin pale. Jan fè, cheri. Gen 200 000 dola. Fò nou ban m travay, m jan m bezwen. Koko. Anwo pa moute, anba pa desann. Grenn boutèy. Oh. Sak sot rive yo la menm ap mande fò bò. Anba pa desann, lari bloke, fò m nan lè m ap gade sou entènèt la, sou rezo sosyo, fò m wè vil la nwa, dife. Ou genlè pa wè, nou tout gen materyèl an nou la wi. Ok pou kisa e pa pou nou voye Jovenel ale pou ou. Tout gen yo la wi. Wi. Ebyen mèt li non. Anvlòp la 200 000 dola, ban m travay la jan m bezwen l lan. N ap ba yo jan w bezwen l lan. Ebyen ti mesye, kilè n ap pran lari a la? Ebyen ban gade m wè, n ap soti demen. Epi apre sa kanpe dan. Ou mèt tou ale. Poze, poze grenn boutèy. Poze. Non, ou konn kilè n ap frape misye, se si nou wè lè a anvlòp a gen 200 000 dola. W ap pran pil kou wi. Se chèf opozisyon la, e kòb m ap bay. Ou wè m pa idantifye devan w. Plen lajan ladan l. M ka fè son wè koulè w la ba. Kenbe pawòl mwen. Ban m travay la epi apre sa, gon nèg nan opozisyon ki pral kandida pou prezidan se li nou bezwen. Yo, ou pa kwè nan nou men. Trè dan. Ou pa kwè nan nou. Nan met yon nèg sou pouvwa epi. Si m pa t kwè nan nou, m pa t ap ban nou kòb sa. Majistra Paulette Charles. Se li nan met sou pouvwa. Epi dan fè, e bon sa m pa ka kondwi nou ap ka ale. M gen machin mwen deyò a. Oh, ebyen ok, deja. Sa n ap fè mesye? Nou lage kòb nan. Ou wè la mesye? Nou pral soti nou pral boule kawotchou sa yo la. Nou gen lajan nan men nou se nou bay bòs la travay. Pou nou voye Jovenel ale. Wi. Fòk Jovenel ale. Dan fè che. Nou pral boule kawotchou yo la. Dan fè che. Dan fè che. Kote gaz la alimèt la? Boutèy. Alimèt la. Kote alimèt la? Kenbe yo non, kenbe yo. Kote alimèt la boutèy? Kote alimèt la? Sa e vyèy banm, sa pa gen alimèt nan li mouchè. Yo, poze alimèt la nan yo. Poze! De fèy. Ok, bon, koute sa mesye. Kote alimèt la, gaz alimèt. E fè nan la, se nou gen. Nou gen kòb nan men nou, fò nou bay, fò nou bay, fò nou bay. Bòs la sèvis, ann ale. Lontan e te Bahamas, avan ki lè w tande on nèg lage laso. E te epòk Lavalas, epòk konvèjans, epòk blòdè pran raso. Depi w ap viv nan lamas, nenpòt ki lè l ye grenadye alaso. Y ap libere Banabas, pran nenpòt inosan pou lage nan nas yo. Sa ki vwayaje al chèche lavi Repiblik Dominikana. Sa ki nan raje, bokit sou tèt ap pote dlo pou kana. Medam yo mele blòdè pran woupi kwa foure gwo tou nan kanal. Apre sa vin Ayiti, radyo sou tèt ap koute Tropicanal. Sa kale Gwadloup, sa kale Grann Tòk. Anglè mawon nou mele, nou mele, oh, e pa de grenn tòk. Sitiyasyon peyi a fè tout ti jenn ayisyen fin egzile. Sa k ap mennen kounya se lage Chili oubyen lage Brezil, oh. Kote Ti Andre, li lage Chili. Kote Antoinette, oh, eh, li lage Chili. Kote krèm peyi a, twa ka lage Brezil, oh. Pwofesè lekòl yo, eh, yo lage Chili. Se pa ankourajman ki manke, se tout kò peyi a ki ante. Pwoblèm nan se nou, oh, nou refize kolabore. Si chak grenn gouvènman ki monte, se lavi chè a ki ogmante. Kote sa prale? Boule n ap boule yo. Boule n ap boule yo. N ap boule sa la. N ap boule sa la. Fòk nou ale, yeah. Ou Poukisa la nou di kawotchou bagay boule, ou konprann sa m ap di, n ap boule, men se pa konsa. Konbyen kòb nou, konbyen kòb nou gen nan men nou pou sa? 20 000 kòb, an nou gen 20 000 dola nan men nou pou sa. Ebyen mesye, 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 desann tansyon nou, wè sa m ap di nou la? 20 000 dola nan men nou, pa vre? Wi, 20 000 dola. M prè m ban nou 300 000 dola pou nou sispann sa. Epi kòmanse, epi gade, kòmanse, kòmanse jete sa. Non, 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 non. Nou kòmanse jete sa. Non, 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 se jete sa. Bon, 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 bon. 300 000 dola pou bagay sa. Ki nèg ki mèt baz la menm? Kòb la nan men tonbe deja? Wi. Ou pa fin m ap boule w. Ah, pa gen kaka sa bagay. Pa gen, mwen menm la m fè pati pouvwa mwen menm. Se Jovenel mwen ye, wè sa m di nou la. M ap ban nou 200 000 dola epi pou tout bagay sa yo sispann. Wi. Ba li. Pa gen pwoblèm. Se menm chans la? Wi, li menm menm. Viv Jovenel! Viv Jovenel! Wala wala kokoliko. Oh Allah. Well connected. Na na ne na na yeah, moun si yo tande. Sa e pou met dife deyò a boule moun. Bagay, Jovenel, nèg Jovenel la parèt, li ban nou 30 000 dola. Ebyen nèg opozisyon an, n ap di nou met dife. N ap di nou mete dife epi tout bagay fini. Wè sa m vle di nou an? Wè la, nou gen 30 000 dola nan anvlòp sa. Lòt anvlòp, 20 000 dola lòt bò a. E fò nou kontinye tounen se paske nou pa ka pede fè bagay sa yo, pede boule kawotchou. Men lendi egzamen rive la. Pa mennen peyi a okenn kote. Pa mennen okenn kote. Nèg yo gentan fin rive, nou pa ka pede fè bagay kaka sa yo bay. Vwala, nou gen kòb la nan men nou, n ap gaye baz. E ti Taro, se lòt bò a etidye. Wi, mwen wè. Yeah. Yeah. Ti Taro ap etidye lòt bò epi fè nou fè tenten an Ayiti pou yo. Sa w wè grenn fè? Wi. Oh. Mesye, sa m ap fè, wè. Konsèy non, men. Pale, mesye, pale, pale. Wè sa m vle di w la grenn fè. Bay yon konsèy. Ban nou yon konsèy pou nou wè sa nou ka fè. Si n ap tounen deyò a pou nou boule, oswa si n ap bay vag nèt. Ebyen mesye n ap separe kòb la e pa boule non. Jan m tande la, m tande n ap pale m de boule a gen. Se separe kòb la e deja m gentan sot manifeste la. Poukisa? Poukisa? Gade mesye, antann nou, antann nou mesye, antann nou, antann nou, antann nou, antann nou. Bay, bay, bay visye sa. Ay vin fè bagay. Ey fini a yon ti bay 1000 goud w ap bay moun. Se twòp pou jen, twòp pou jen. E paske m prese voye misye ale, ou mèt ale moun nan, ou mèt ale. Ou mèt ale. Ou pa gen sa ou di nou pa voye baz mwen ye a gen. Ale. Mesye poze san nou pou nou fè sa. Epi bagay sa mesye nou kwè si Anèl vin jwenn li la nan men nou. Soti a pa Anèl la moun nan. Bòs la ou fini. Nou pi danje toujou wi fanmi. Vin fè! A ki konsa? Ou banm 50 ou te dwe m nan. Yo men sa w gen la? Mesye ann ale, gaye baz. Gaye baz, ann ale mesye. Ann ale, ann ale. Epi ok. Ann ale. Kòm n ap fèmen moun pa m sou mwen.